Onè respè lasosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. An reyalite m te sipoze di onè pèp ayisyen paske sa konsène ayisyen. Dènye fwa m ap panse avèk nou menm pèp ayisyen. E kòm dabitid m ap pran yon lòt ti referans avèk lòt peyi etranje kote nou ye an. Lòt peyi etranje tèlman sansib pou konstitisyon yo, yo tèlman sansib pou peyi yo, pou zansèt yo. Gade, yo pa nan rans. Mwen ta renmen konnen kòman fè ke nou menm, Ayiti, ok, nou genyen deviz ki di konsa ke, kisa l di ankò? Li di, trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la. Trayi la, mouri la. E, lè n ap tande li, la Dessalinienne nou, lim nasyonal nou, li di nan mitan nou pa sipoze gen trèt. Nan mitan nou pa sipoze gen trèt. On lòt fwa ankò, nan mitan nou pa sipoze gen trèt. Kòman sa se fè, si nou genyen deviz sa ki di konsa ke, trayi la, mouri la, kòman sa se fè ke Bwa Kale pa ofisyèl, pa ofisyèl pou tout moun ki deside oubyen ki chwazi, ki selon yo menm di, swadizan di, yo vle dirije peyi sa oubyen yo vle jwe yon wòl politik nan peyi an. Kòman sa se fè ke Bwa Kale pa ofisyèl pou politisyen yo? Moun ki nan leta yo, tout moun ki gen posibilite pou l jwe yon wòl, yon pozisyon, kote li ka jwe wòl la trayizon, li ka vann peyi sa, li ka fè nenpòt vyolasyon, li ka derespekte peyi sa, ta sipoze Bwa Kale ta sipoze ofisyèl. Kòman sa se fè? Pandan tout tan sa yo la, m ap gade, mon Dye! Ouh, kòman m te ka di sa? Wi, anpil nan nou fè anpil tan deyò. Men kounye a gon revèy k ap fèt e lè n ap eseye konprann bagay yo, peyi sa, pou nou remete peyi sa sou pye l, pou nou remete peyi sa kanpe, jan l ta sipoze kanpe, avèk tout koripsyon ki ladan l yo, avèk tout magouyè, tout, kòman sa sapèl, tout moun foulay sa yo, tout tchoul, tout, kòman nan di, tout tchoul, tout restavèg, tout esklav fòme sa yo nou gen la, tout moun a vès, swadizan ki pote vès la, men se yon bann valpa, yon bann, yon bann, yon bann, yon bann voryen. Paske pa rapò avèk zak, pa rapò avèk desizyon, pa rapò avèk sa w wè yo fè kont peyi sa, yo pa moun. Kòman sa se fè ke Bwa Kale, mwen m pa pral nan pèn de mò. M pa pral nan pèn de mò. Fò nou rele bagay yo jan yo ye an. Anpil fwa, n ap viv nan yon sosyete, nou pase akote. Nou ba bagay yo yon lòt non pou nou ka santi nou bagay, pou nou ka idantifye nou oubyen asosye nou avèk yon lòt bagay. No! Pou jan peyi sa nan eta sa m wè l ye la, koripsyon tout kote. Si lòt Ayiti sa nou pwal fè sa nou pwal fè la, lòt Ayiti sa nou pwal fè la, si nou pa mete Bwa Kale ofisyèl, mwen m ap di l Bwa Kale, m pa pral ba l ankenn lòt non. Nou pa pral ba l ankenn lòt non. N ap rete nan sa k pou nou. N ap rete nan langaj nou. Si nou pa mete Bwa Kale ofisyèl pou tout politisyen, tout moun k ap okipe on plas nan leta oubyen tout moun ki gen kèlkeswa pozisyon l jwe an, si n pa mete Bwa Kale ofisyèl, l ap difisil pou nou mete peyi sa kanpe jan n ta vle a. Paske an reyalite, si gen on moun serye tout bon vre, ki ap panse pou peyi, ki respekte peyi sa, ki renmen peyi sa, e ki chonje zansèt nou yo, wòl zansèt nou yo, sa zansèt nou yo pase, kalamite yo pase, sakrifis ke yo fè pou ke jodi an nou ka lib, pou nou viv tankou moun, paske viv tankou moun se yon dwa sakre. Si ta gon Ayisyen vre ki ta konn bagay sa, kwè m si w vle. Bwa Kale Ofisyèl p ap anyen pou li paske l ap gen menm vizyon, menm entansyon. L ap vle ale sou menm direksyon a zansèt yo. Se mouri pou peyi sa. Paske Ayiti, nou pran Ayiti kòmsi Ayiti se yon ti peyi, kòmsi yo tèlman redui nou a anyen, nou pran peyi a kòmsi se menm jan yo redui nou an. Non! Ayiti se manman libète. Ayiti plis ke sa bout papye istwa yo ban nou ka dekri. Ayiti plis ke sa. Li lè li tan tout bon vre pou nou chanje sa. E la manyè ke nou ka chanje sa, se lè nou kòmanse fè bagay yo kòmsadwa. Jan m toujou di an, tout enmi ki ka vini jwe wòl y ap jwe an Ayiti se paske yo gen Ayisyen parèy nou ki deside sèvi kòm on pon pou yo. Toutan nou pa ka elimine Ayisyen ki chwazi pou yo trayi peyi yo, pou jwe kòm on pon pou yo fè oubyen pou yo satisfè zòt, pou yo satisfè lòt moun nan, oubyen lòt gwoup, lòt antite, lòt peyi, kèlkeswa pou moun y ap travay lan, nou p ap ka genyen moun konsekan avèk entegrite vre. Oke? Sa vle di li enpòtan. Li enpòtan pou nou etwaye trèt nan mitan nou. Nou pa sipoze gen trèt nan mitan nou. E sèl fason ke nou fè sa, se à la manière de nos ancêtres, jan yo di an, pa sipoze gen trèt nan mitan nou, trayi la, mouri la. Oke? Alò, se sa, bon, se pa sa m panse, men, se yon verite, se yon reyalite li ye. Si on moun ou rele tèt ou, ou di w se yon Ayisyen, ou renmen peyi sa, ou ta renmen wè peyi sa ale vè lavan, swete wè peyi sa kanpe, jan zansèt nou yo te swete, yo te bay vi yo, sakrifye vi yo pou peyi sa, se sa w swete tout bon vre? Kwè m si w vle. Si pèn de mò ta on opsyon pou asire ke w p ap trayi peyi sa, pèn de mò t ap on jwèt pou ou. Ou t ap di wi e wi e wi, paske ou t ap gen menm entansyon, menm vizyon avèk zansèt nou yo. Ann pa ba tèt nou manti. Lòt Ayiti sa n pral fè la, lòt Ayiti sa nou pral fè la, menm lè nou ta vle voye flè, nou p ap ka voye flè. Menm lè nou ta vle fè magouy, fè foulay, nou p ap kapab. Paske sa k ap fèt lan, li plis pase nou. Oke? Sa k ap fèt lan, li plis pase nou. Alò, jodi a, ke tout Ayisyen k ap tande, tande, tout Ayisyen nanm, si nou vle chanje peyi sa pou nou gen on lòt sistèm de politik k ap jere peyi sa avèk dignite, entegrite, li pral obligatwa ke nou mete bwa kale ofisyèl pou tout moun ki nan leta, tout moun ki jwe yon wòl ki ka derespekte, vyole konstitisyon peyi sa, vyole peyi sa, trayi peyi sa, sou kèlkeswa fòm nan. Oke? Paske pandan n ap di sa l ta sipoze obligatwa lan, pou nou, gen lòt peyi ki fè l. An nou sispann jere peyi nou selon sa moun di nou, men an granmoun, paske peyi sa se peyi nou li ye, se san zansèt nou yo ki te ban nou bout peyi sa, oke? Bout tè sa, bout tè sa. Kòm anpil nan nou, nou pran pòz se rès moun, se restavèk nou ye, men gen anpil pitit peyi a ki konnen peyi sa, se pou Ayisyen li ye, se pa pou etranje, e li p ap janm pou etranje. Li p ap janm pou zòt. Yo mèt vole ponpe, yo mèt fè sa yo vle. Yo te mèt vini avèk on lòt, kòman te ka di sa, on lòt lifetime, whatever, jan yo rele l la. Yo te mèt te vini avèk on lòt epòk, on lòt mond, on lòt vi. Ayiti p ap janm pou yo. Okontrè, tout sa yo swete pou fè avèk peyi sa, ki kont sa zansèt nou yo te swete an, yo echwe. Yo echwe. Bon, menm lè se wòch sèlman ki t ap rete, ap rive yon lè, menm è, oksijèn yo respire nan peyi an, yo t ap alèji avè l. Paske peyi sa se pou Ayisyen li ye. E li lè li tan pou nou kòmanse kanpe an granmoun, sispann kanpe an rès moun, restavèk. Konnen peyi sa se peyi nou li ye. Sispann. Pati nan peyi etranje pa solisyon an sa. Se pa la n ap jwenn delivrans lan. Se yon manti li ye. E nou nan reyalite an kounya la. Nou tout ap wè sa. M ta swete tout Ayisyen nanm kanpe. Espri zansèt mwen yo. Posede tout Ayisyen nanm. Ouvè je yo pou yo pran pozisyon yo pou yo sove peyi sa. Onè respè.